Mezanmi, sa n ap gade an se sit OIM lan. Se ladan l ou kapab pran randevou la. E lè w monte sou li, w ap wè l konsa. E sa ki trè enpòtan, lè w pral pran randevou, w sipoze klike nan imanitè la, se pou viza imanitè. Bon, kisa k pwoblèm la? La, ou wè, li ba ou yon pe lè, men li pa ba ou dat pou seleksyone la. Sa se sa ki koz nou pa ka pran randevou la. Akoz sit lan gen pwoblèm, nou wè li jis ba ou lè an sèlman, men li pa ba ou dat pou konfime. Yo demoutre ke gen 6 randevou la, men malerezman, yo ba ou espas pou ranpli e non, e prenon, adrès, tout bagay sa yo. Yo montre pou mete tout done yo. Lè w fin mete l, se vre, w ale nan liv, men anyen p ap mache. W ap wè li ap ba ou yon pe echèk. Se sa ki koz e moun pa ka pran randevou. E n ap tann pou nou wè e si pi devan e si ke li ka gen yon amelyorasyon. N ap tann e sou paj OIM lan. Si ka gen yon amelyorasyon, jan nou di l lan. Mèsi anpil. E pa bliye abòne pou kapab toujou jwenn videyo yo, pou pa pèdi okenn enfòmasyon. E pataje l pou fanmi w ak zanmi w kapab jwenn videyo a. Like, mèsi anpil.